Kòman nou ye mezanmi? De nos jours, anpil nan nou pa ka rete san telefòn nou, menm pou 2 minit. Jodi a m ap prezante 6 aplikasyon ak yon sekrè ki ka ede kèlkeswa moun ki gen smartphone. Sa rive nou dèfwa n anvi voye yon tèks epi telefòn ou kareman dichaj. Donk gen yon aplikasyon yo rele Mighty Text, ou ka download li epi w senkwonize l swa a tablèt ou oubyen a laptop ou. L ap ede w malgre telefòn ou ka dichaj, li ka voye yon mesaj, yon SMS an ijans pou ede w. Aplikasyon sa rele Mighty Text. Si w bezwen kontwole telefòn ou san w pa touche l, ou ka al download yon aplikasyon kontwòl pa mouvman. E gen plizyè ladan yo, men sa m konnen ki vrèman bon, e gen youn yo rele Wave Control. Li sou Google Play, li sou App Store, ou ka download li. Pa egzanp, ou gen dwa nan kwizin, ou pa vle touche telefòn nan, ou jis fè yon jès, ou mete ekran an devan, ou fè yon jès, epi apati de jès sa a, ou ka jwe mizik, ou ka avanse kèk bagay, ou ka fè yon pakèt fonksyonalite ke aplikasyon an ba w aksè avè yo. Aplikasyon sa a rele Wave Control. Pou moun k ap kondwi yo, e ki kondwi nan fè nwa, anba lapli, e nan nèj, sa se pou chofè yo. Gon aplikasyon ki rele Odway, ou ka download li, epi lè w fin download li, ou mete tout fonksyonalite yo, e l ap ka ede w pou ba w detay sou distans, vitès, epi tout lòt ti detay ki ta sipoze ede w nan djòb chofè w la. Pa egzanp, si w bezwen mezire yon bagay, ou bezwen konn yon distans, ou ka download yon aplikasyon yo rele Size Up. Li disponib ni sou Google Play, ni sou App Store. Gen yon lòt aplikasyon entegre nan iPhone tou ki rele Mesure. Ou ka itilize l paske li menm li vini a tout telefòn nan oubyen ou ka al download li tou. Sa li menm se plis yon trik, se pa yon aplikasyon ke ou ka annik al telechaje. Se yon tès pou verifye si remote ou fonksyone nòmalman oubyen se pwoblèm pil li genyen. Dèfwa nou pa konnen si vrèman vre remote nou konn gen pwoblèm oubyen se pwoblèm batri. Donk, se yon ti tès byen senp, w ap jis pran telefòn ou, ou ouvè ekran an, kamera a, epi w ap gade, epi ou mete remote la devan, epi reyon kote ti boul ou konn wè, kote enfrawouj, limyè enfrawouj la sòti a, ou mete l devan epi pou kamera ap gade l. Pandan w ap gade l la, epi ou tape nenpòt bouton nan remote la. Si w wè l bay yon ti limyè wouj oubyen woz, sa vle di enfrawouj ou mache, se pwoblèm batri, se pwoblèm batri remote la genyen. Donk ou ka annik chanje batri a pou fonksyone nòmalman. Gen anpil nan nou ki pa rive sonje modpas nou. E dèfwa sa konn pran tan pou nou ouvè telefòn nou. Gen yon aplikasyon men ki rele Screen Lock Time Password. Li disponib pou moun Android yo, m pa konnen si li dispo pou moun iPhone yo. Ou ka download aplikasyon sa epi ou enstale li, ou mete fonksyon yo disponib. Donk lè sa kounya la, chak lè w ap antre sou telefòn ou, w ap jis antre nimewo lè a. Pa egzanp, si l fè 10 è 10, kòd la se 10 10. Si l fè 10 è 20, kòd la se 10 20. Pou moun k ap viv an pwovens oubyen si w an deplasman ou pral nan yon zòn rekile, e gen de zòn ki konn pa gen kouvèti, ki pa gen bon sinyal. Donk pou si w gen yon apèl an ijans oubyen yon mesaj ou vle voye sou telefòn ou, ou ka itilize kòd sa a pou voye mesaj la ale oubyen plase apèl la, l ap bouste sinyal ou. E kòd sa a se etwal 33 70 dyèz. Lè w fin fè l, yn fwa ke w aktive opsyon sa a sou telefòn nan, sinyal ou, l ap rale plis sinyal pou pèmèt ou fè apèl la oubyen voye mesaj w ap voye a. E kòm li fè plis efò, donk l ap konsome anpil batri. E anpil fwa gen moun ki konn itilize l pandan yon kout dire, apre sa yo dezaktive l. Pou w dezaktive opsyon sa, w ap fè se w ap fè dyèz 33 70 dyèz pou w etenn li. Mèsi paske w gade videyo a, pa bliye pou w abone a chanèl la, envite zanmi w pou abone avè l tou. Pa bliye tou pou w klike sou ti klòch la pou w ka konn lè nou poste yon nouvo videyo. N ale nou pa rete, pran swen tèt ou. Tchaw!